Kijan pou m mande yon fi ki akonpanye danse? Sa se yon kesyon ke mwen jwenn souvan, sitou lè m ap fè klas. E genyen yon zanmi ki te kontakte m e fè m konnen ke li te viv yon eksperyans ki ale nan menm sans lan. Avan tou, fò m di nou ke moun nan ki akonpanye dansez la oubyen dansè a nan pratik la, gen tout dwa li pou li refize demand pou al danse avèk moun ke li akonpanye a. Trè souvan, nou menm dansè, nou toujou panse ke fi a, lè l sot lakay li, li vin nan pratik, li vini pou l danse. E donk, nou toujou pa dakò ke lè li refize, oubyen lè l gon moun ki refize e ke nou danse avèk li. Nou toujou panse ke se sèl konpa moun nan gen dwa refize lè li akonpanye. Ebyen, fò m di nou ke ke l te konpa, ke l te latin, se menm bagay la. Ok? Donk, moun nan gen dwa pou li pa aksepte ke moun ke li akonpanye a danse avè w, ke l te konpa, ke l te latin. Depandamman de sitiyasyon an. Dayè, konpa li menm, depi moun nan akonpanye, ou pa menm bezwen al mande l danse. Lojikman, se sa l ye. Depi moun nan akonpanye, konpa, ou pa sipoze menm al mande l danse konpa a. Paske li gen dwa pou l refize w kategorikman. Paske si gon moun ki akonpanye l, ase souvan moun nan se konpa a sèlman l ka danse. Donk konpa ou sipoze rezève l ak moun ki akonpanye dansez la. Ok? So, si l pa akonpanye, se yon lòt bagay. Lè sa a, ou ka al mande l danse konpa a alèz, pa gen pwoblèm. Paske li pa akonpanye lè sa a. E, donk, pou dans latin nan, mentnan, e si ou vle kanmenm pou al mande moun nan danse latin, malgre li akonpanye, ou gen yon jan pou w fè l. Ok? Premyèman, se moun nan pou mande pèmisyon avan. Ok? Lè ou leve sou tab la, ke w te konnen, ke w te konn dansez la oubyen w pa t konn dansez la, premye moun pou mande pèmisyon an, se moun ki akonpanye l la. Ou sipoze parèt, ou salye l avan, ok? Ou dwe salye l avan, swa w ba l lanmen oubyen ou pale avèk li, ok? Paske je si ke li konnen ke se yon dansez li ye, men pa respè, ou sipoze mande l èske li dakò ke w al danse avèk patnè li a. Lè sa a, li menm, l ap ba w pèmisyon pou ou al danse avèk mennaj li oubyen madanm ni, whatever, moun ke li ye pou li a. Ok? Fò w kontribye nan respè ke dansez la dwe moun ki akonpanye l la. Ok? Paske feu vert la, de tout fason, se moun ki akonpanye dansez la ki ap bay li. Ok? Se konsèy mwen pou ou.